Nou pral travay pou entegre Ayisyen k ap viv aletranje yo nan rekonstriksyon peyi a. Miltip nasyonalite ap vin yon reyalite. Gouvènans elektwonik ap fasilite tout moun jwenn sèvis kèlkeswa klas sosyal. Nou kwè tout bon vre ke Ayisyen k ap viv aletranje yo ap fè gouvènman nou an konfyans epi l ap envesti tan li, konesans li, resous finansyè li pou ede Ayiti vin yon pi bon kote pou moun viv, travay e retrete. Nou pral travay ak palemantè yo pou yo ka egzonere tout Ayisyen k ap tounen vin viv nan peyi yo, yon fason pou yo pa bezwen peye taks pandan premye 10 an. Se yon fason pou sèvo nou genyen aletranje yo tounen nan peyi a. Nou bezwen pou frè ak sè ayisyen aletranje yo ede nou rebati peyi nou, Ayiti cheri nou an. Nou pral mete sou pye yon pwogram ki rele Pote Kole, kote n ap bay Ayisyen k ap viv aletranje yo opòtinite pou yo patisipe nan rebati peyi nou an. Se yon egzijans nou pral mete nan CIRH la, pou yon pousantaj Ayisyen k ap viv aletranje jwenn opòtinite pou li travay selon kalifikasyon li e konpetans li.